Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné. Kesyon nou pou jodi a se, kilè yon moun s on moun rich? Kesyon sa a li fasil pou m reponn pou nou. Yon moun s on moun rich si li genyen yon revni pasif ki egal oubyen ki pi plis ke depans mansyèl li. Ala kesyon te fasil pou reponn papa! M gentan reponn kesyon an pou nou la. Pa gen fason ou ka rich san w pa gen revni pasif. Li enposib pou w rich si w pa genyen revni pasif. Revni se lajan ke w fè. Revni se lajan ki vin nan men w. Revni se lajan ke w touche. Revni se salè ke w genyen. Si m fè 1000 dola ameriken chak mwa, ebyen mwen ka di mwen gen yon revni ki 1000 dola ameriken chak mwa. Pasif la, li vle di ke ou pa bay tan w pandan w ap fè lajan sa a. Revni pasif, sa vle di se yon lajan ke ou fè san w pa bay tan w pou li.